M santi kò m pa bon la menm non cheri. Men sa w genyen cheri? Ah, ou konnen cheri sante a pa twò bon. Men se dirèk jou fèt la cheri pou n al dirèk jou pou n al fè ti vyesta a. Epi se lè sa w santi kò w pa bon? Men cheri ou konnen maladi pa konn gen fren bebe. Men non cheri jodi a se jou pou nou fè ti fèt, se jou pou nou pase yon bèl jounen cheri, bèl jounen bebe. Bon cheri lè m ap pase yon bagay nan lavi m, M poko janm dous konsa non jan wap fèm dous la cheri. Cheri ou deja konn sa. Depi se avèm ou ye, ou konnen ou toujou nan lesprim, ou se sèl nèg ki fè kèm bat, ou se tout mwen cheri. Humm cheri, yo toujou konn dil konsa menm ti zwazo yo konn ap chante yo di bagay sa. Men cheri poukisa w pa kwèm. Cheri ou panse si w mouri map tou touye tèt mwen wi cheri, map touye tèt mwen wi. Cheri ou di yon bèl bagay la wi men banm di w yon bagay cheri. Bon Kisa t ka separe m avè w menm? Cheri menm lanmò pa ka separe m avè w paske depi w mouri m ap touye tèt mwen. Ou wè? Sa vle di ke n ap al menm kote. Menm kote cheri, n ap fè l yon fwa. Ou pa konprann non. Bon cheri m ap di w yon bagay. Bon ou wè jan m santi m ye la, menm ke yo ta di m manman m mouri, m ap di mete l bò kot matant m an anba a m ap vin chache l. Ebyen cheri paske ou dous, mwen dous. Sa w panse? Cheri n ap fè l yon fwa? Cheri ou konnen tout tan nap toujou la bebe. Cheri ou konnen jodi a m gen rezilta lopital jodi a. Kisa cheri? Pase doktè a te rele m li di fòk m al kote l. Fò kite m fon ale pou m al kote l men gade sa lap di. Men cheri nou la nap pran ti plezi nou la bebe wa ale talè, talè cheri nap pran ti plezi nou la cheri fin banm ti plezi a aprè sa wa ale cheri. Cheri se vre m santi m dous bebe men kite m ale kot doktè a. Men poukisa e kounya w chwazi ale? Kò a pa bon bebe. Kò a pa bon. Oh Bondye. Poukisa e kounya l chwazi ale? Poukisa, kisa l genyen Jezi? Bondye, si nèg sa gen yon bagay, map tou tchwe tèt mwen. Ye, hey, ou kwè se pandan jodi a la jan m byen. Kiyès sa? Kouzen. Antre non pitit, oh. Kouzin, kòman w ye kouzin? Kòman w ye kouz? Apa ou la ou sèl wap pale? Oh kouzen, franchman m tèlman santi m kontan jodi a la. Se, franchman, kisa w vin fè la kouzen? Ah ou konnen m gen nou la, m gen kouzen la, fò m pase wè nou. M pase wè kòman nou ye. Ah kouzen, ou pa wè bagay fèt ki genyen wi, paske ma mari m ka pral fè yon fèt la kouzen, na pral pase yon bèl jounen la, so li di m li sòti, l ale pran yon rezilta. Men l ap vini talè, èske nou ka enjoy nou toujou kouzen? Kisa w ap bwè, kisa w vle? Tout tan mari a poko tounen? Ban m yon bagay toujou non, ban m yon bagay. Kisa w vle kouzen? Di m kisa w vle? Makolis, tchanpay, di m, di m. Ban m yon makolis, ban m yon makolis toujou. Ah ou konnen ou fè kò la e kouzen, kouzen. Ou konnen bagay yo bon, e kouzen menm, kòman l ye menm? Sa l genyen menm ki fè l al dè rezilta nan men doktè? Pitit, ou konnen, bagay yo pa tèlman bagay, sa k fè l al dè ti rezilta, men anyen, pa gen anyen ki bagay kouzen. Jan w konn ap di m ou renmen kouzen, ou kwè kouzen ka vin ba w pwoblèm la pou mete w nan soufrans kouzin? M pa kwè sa non kouzen. Paske pou jan ke kouzen, imajine m, kòman m fè renmen yon nèg konsa? Se sa m ap imajine m. Menm mwen menm tou m renmen kouzen paske lè w bò kot kouzen, kouzen apresye w etanke moun. Li pi fò w tankou ou moun, li ba w valè se moun ou ye. Ou kap konprann mwen? Wi. M renmen, m renmen chwa sa ou mete nan fanmi lan. M renmen sa kouzin. Kouzen, si m pa t kontre nèg sa, genlè m pa t ap janm twouve yon nèg konsa ke m renmen. M pa wè sa k pou ta fè m separe avèk nèg sa. Kouzen wè m pa kache di w, si nèg sa ta azeke li mouri m ap tou touye tèt mwen. Kouzin, gen bagay lè w di fò w kenbe mo wi kouzin. Kouzen m kenbe mo e m kenbe mo sa wi kouzen. Ou pa kwè sa non. M kwè paske se ou k di l, paske m renmen kouzen anpil. Si w di ou pap janm separe avè l, sa vle di li pap janm pa kouzen m. Li pap janm pa kouzen w e dènye moman pou l pa ta kouzen w lan, se sèl lanmò pou ta separe nou. Lè sa a, l ap mouri, m ap mouri. Sa w panse? Kouzin n ap priye Bondye pou pa gen lanmò. Men m renmen kouzen anpil, anpil, anpil. Kouzen, ayy, se Bondye k voye nèg sa nan fanmiy lan wi. Sa w panse? Se sa m ap di wi. Pase si se pa t Bondye, ou pa t ap wè kouzen antre konsa pi li renmen fanmi, li renmen madanm li. Ah, bravo pou kouzen. Nèg sa tèlman renmen m. E m nèg la, m tèlman renmen nèg la, lè m bò kote l kouzen, m pa gen zo nan kò m. Se kòmsi se yon egi ki pèdi nan fil. Ah, kouzen, pa gen malè. An nou veye kouzen. Kouzin, depi talè a nou chita n ap tann kouzen, apa l poko parèt, sa k pase? Bon, kon n ap pale a la, men l ap vini. Ah, kouzen apa w te la? Sa k ap fèt kouzen? Nèg la wi kouzen. Depi talè a m chita m ap tann ou, m jwenn kouzin ap fon ti bwè. Cheri, kòman w ye menm? Anfòm wi cheri, e ou menm? Ah, nèg la cheri, bon m konnen. Kisa w jwenn nan rezilta a cheri? Ah, pwoblèm, pwoblèm cheri. Kisa cheri? Si gen pwoblèm kouzen, di pwoblèm nan. Men. Doktè a di m gen kowona. Kisa? Kisa? Kouzen, kowona menm? Konsa? Repete ankò, repete, m ta renmen tande. Kisa? Kowona menm kouzen? Kowona. Ki kowona? Kowonaviris wi. Fout ou deyò. Cheri, e pa sa nou te pale, ou te di. Mwen pa renmen kowona. Kouzen, ede m mete l deyò. Kouzen, kouzen, nou renmen w se vre men nou pa renmen kowona. Kote ti sakrèt li? Poukò, poukò? Kouzen, kowona. Jan nou t ap di nou renmen l. Men nou renmen w, nou pa renmen kowona, kouzen. Ok. Ou konnen kowona se yon bagay ki frajil li ye, kouzen. Deyò! Deyò! Ou pa fin kontamine m! Deyò! Lè fini si kouzin pa kenbe w kouzen mwen m pa ka kenbe w kouzen. Kouzen deyò! Deyò kouzen! Mezanmi deyò kouzen! Kouzen deyò kouzen! Kouzen eskize m wi! Eskize m wi kouzen! Deyò kouzen! Men sakèt ou! Deyò! Ale kouzen!